tiye yo, se lafen tiye yo. Jimmy, lè m sòti la, m ap pale de revolisyon, revolisyon pa ka fèt san prizon. On pakèt jèn gason ki te ka batay, Jimmy, yo pran yo mete yo dèyè bawo pou politik. Kisa ou panse ke yo te konn di Jovenel Moïse son diktatè. Jounen jodi a, pi fò moun ki dèyè bawo la, se moun ki t al nan manifestasyon. Moun mwen t al wè a, se nan manifestasyon ti jèn gason an t ale, yo asasine l lakay li nan chanm kay manman l. Anben, m t al wè l pou m te pote solidarite avèk fanmi an. Ou wè ke ki antèn ke yo mete sou mwen pou yo t asasine m. Jimmy, m ap fenk kare batay e m fyè de batay ke m t ap mennen an. Se prizon ki fè m vin fyè de batay la, n ap kontinye goumen, pa gen kanpe Jimmy, batay la se Long alèn ke l ye, Arab ap libere, l ap vin kontinye batay, e m ap mande popilasyon an kounya pou m batay avèk nou, fò n gen kwayans ke Arab ka pote yon liberasyon pou nou menm jan anpil moun nou kwè nan Guy Philippe, fò n kwè nan Arab tou, paske jounen jodi a batay ni Arab Guy Philippe ap mennen an, se sèl sa k ka delibere peyi a. E revolisyon an pa ka fèt san nèg ki nan prizon yo. Nèg ki nan prizon yo fò n panse avèk yo tou. Master, sa vle di ke ti mesye sa yo k bò kote w lan, E kòman dyaspora kapab ede, paske fò nou ta pote yon èd jodi an, e m konnen ke yo an difikilte, yo pa gen pat, yo pa gen bwòs a dan, yo pa gen les besoins de base, si nou ta vle pote yon èd, kòman nou kapab fè sa la? E frè m Jimmy, yo konn fè 8 jou penitansye la, yo pa bay moun yo anyen non menn. Ou tande? Si m ta montre w ti bout papye moun ap lonje ban mwen, Arab, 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 dèske m t ap bay manchèt deyò a, gen anpil la k panse m gen bagay nan men yo. Jimmy, m pa konnen si e fondasyon an, m pa konnen lè m fin libere, si e fondasyon an, mwen menm m ap akonpanye yon moun nan fondasyon an pou ta pote kèk ti bagay pou moun yo, vin ede yo. Gon pakèt jèn gason ki nan prizon la, fanmi yo pa konn ki kote yo loje nan prizon. Paske yo ka pran w Leyogàn, yo voye w penitansye, yo kapab pran w Okap e penitansye yo voye w. E konsa tou yo ka pran w Pòtoprens, yo voye w Fòlibète, yo peri w yon kote pou fanmi w pa janm wè w. Kòm se Arab, jodi a tout moun ap pale de Arab, men gon pakèt moun ki nan prizon la. Pa gen moun ki konn si e mouri yo mouri, pa gen moun ki konn ki kote yo ye egzakteman. M ap gade m wè tout estrateji nèg yo fè pou yo arete Arab, fò ta di yon gwo dilè dwòg yo vin pran. Ou konprann? Dèske Arab te kanpe, l ap mande fòk peyi a delibere, dèske Arab te kanpe, li vle pou peyi l chanje. Antouka Jimmy, n ap gen tan pou nou pale. N ap gen tan pale, epi kote sekirite, pou sekirite w, èske w anfòm, ou kòrèk pou kounya? Bon. Vwala, medam, mesye, vwala, nou wè sinyal la ap bay kèk ti pwoblèm vrèman, men brèf, e se yon sipriz, se yon sipriz, nou menm pou tèt nou, nou pa t atann nou. E antouka, nou remèsye Maslin, e jan nou te gentan di l, medam, mesye. Vwala. Ok, Maslin, n ap kite w konkli, n ap kite w konkli, frè m. Nou wè sinyal la t ap bay pwoblèm. Vwala, nou gen kèk ti pwoblèm sinyal, nou kapab konprann sa, men lesansyèl, nou wè ke la, se yon risk. La pi bèl, l ap kontinye byen. Vwala, mèsi anpil. Batay la pral goumen pi rèd. Batay la ap kontinye pi rèd, Maslin. Se mwen ki remèsye w. Kenbe la, frè m. Pi rèd, pi rèd, pi rèd, pi rèd. Pa gen, pa gen febli. Donk, Maslin, ou ban nou anpil enèji la, e n ap salye dayè tout baz arab lan, epi tout popilasyon, tout dyaspora, ou konnen ke nou avèk ou, Maslin, epi.